On sèl gwo bra pou on nèg gen k ap sipòte w, ou bon avè Tonton Léger. Lalwa. Depi se on lòt bagay k ap kore w kòm gwo bra, w chire. M sot di w sa la wi. Se petèt sa t fè ke m gen ti pwoblèm. Yo di m pa pran lòd, m pa gen m pran lòd nan men pèsonn tou non. M gen m pran lòd de lalwa, nanm mwen ak konsyans mwen. Sof ke m konnen m depann de on otorite de tutèl. Enstriksyon yo fè mwen aksepte pou m pran yo, menm si jamè m p ap janm al egzekite dèzòd ki manifèsteman ilego de kèlke moun ke yo ka vini an. An depi de tout respè e de tout deferans ke m genyen anvè chèf de tutèl mwen yo. Donk, je l'ai dit, je le répète et je le maintiens, de quelque secteur que vous puissiez appartenir, à partir du moment que se konfime eleksyon an l ap fèt, tout moun dakò pou l fèt, m pa bezwen konn ki jan w siyen, ou fè dezòd n ap mete w anba kòd, se sa nou di w. On nèg ki konnen ke l gen moun nan gouvènman oubyen l gen gwo bra t kore bannann li, depi se pa lalwa t kore bannann ou e ke w konn se dezòd ou pral fè, m di w m ap arete w. Se ki vle di, sa p ap pèmèt ou tounen sou desizyon lè fini. M pa janm tounen sou desizyon m pran mwen menm. Ou konnen m konn pran m tounen? Si w konnen gon desizyon m konn pran m tounen sou li, di m ki desizyon. M konnen w pral pale de peryòd kote ke nou te met entèdiksyon de depa yo. Wi. Nou te mete yo, nou te mentni yo wi. A wi. Sa t fè ke swiv pou n wè. Gon seri de moun, yo kwè ke m te pran presyon, m te tounen sou desizyon lè m te met entèdiksyon de depa. Se aksyon an refere ke yo fè. M ka, antanke pakè, di bon, m p ap entèjete apèl non desizyon ke dwayen an pran. Sa se premyèman. Dezyèmman, pa bliye, m ka chwazi kounye a pou m pa fè twòp, twòp bri dèyè entèdiksyon de depa yo. Men gon bann moun, yo pa ka kite peyi a la, toutan ke gon seri de kesyon yo pa reponn pa devan lajistis peyi Dayiti. Le dosye de Roro Nelson, le dosye de Roro Nelson, ki jiska prezan pa retabli ki otorite bò isit nan peyi a. Ou di lapolis fè djòb li arete l. Èske ou prè pou Mwen pa yon ajan de la fòs piblik. M se yon komisè gouvènman. M la pou m chèche krim, deli, kontravansyon. Si yon kontravansyon, se konpetans rasyone materye de la jistis de pè. Si se un deli, se sa w wè m fè la a. Moun nan nik vin devan nou a tout dosye l, menm jou a nou jije w. Si pou kondane w kondane, si pou lage w lage. E sa yo rele konparisyon imedyat la. Sa k fè jounen jodi a, mwen pa gen moun nan prizon an detansyon prevantiv pwolonje. E s'il s'agit de crime, ebyen lè sa m fè la saisine du cabinet d'instruction. Et si j'estime aussi que le dossier qui par devant moi, c'est un dossier qui n'aurait pour corollaire l'air levé de le vent, je classe tout simplement le dossier sans suite. S'agissant du dossier Roro Nelson, m klè sou li, pa gen pèsonn ki ka defye lajistis pandan m la mwen menm. Mwen di te gen manda ki te desène deja kont mesye Roro Nelson, m pa sirswa manda. Te gen entèdiksyon de depa kont mesye Roro Nelson, m pa sirswa entèdiksyon de depa. Ebyen, moun ki responsab imigrasyon yo, moun ki responsab ayewopò yo, jwèt pou yo. Lapolis, jwèt pou ou. Sof si ke mesye Roro Nelson ap gen pou l konparèt la, pou l vin reponn, ebyen, de tout zak ke yo repwoche li. Lè sa a, à la justice de décider. Anpil moun di ke li nan peyi a. E si l nan peyi an, ann di nou pa konn kijan l fè rantre, paske depi avril te gen entèdiksyon de depa pou li, e se mwen ki te siyen entèdiksyon de depa la, e m poko leve l. Si l nan peyi an, yo pa arete l, lapolis dyòb pou ou, paske gen yon manda damne ke n te desène kont mesye Roro Nelson, e se mwen ki te siyen l, e m poko fè retrè de manda damne sa. Se yon fason pou n di nou, moun ki kwè ke nou te nan fineray manman prezidan Martelly e ke nou te al bay Roro Nelson lanmen, nou pote le démenti le plus formel, men lè se n di w si l te nan antèman an vre, li te vin salye m, m t ap salye l. Dayè mwen menm mwen te ame m de mal kouraj mwen, m al nan fineray la, m al salye ansyen prezidan repiblik lan. Lòske tout moun konnen ke lè m te depite, misye avè m se te de matlòt. Se te yon opozisyon anraje t ap fèt, paske m pa t janm dakò anpil bagay ke gouvènman sa a t ap fè. Byen ke m te toujou goumen pou ke se te yon opozisyon ki konstriktiv, paske Danton Léger pa janm kritike pou kritike. L'esprit de critique n'a jamais habité la chemise de Danton Léger. Je suis toujours animé d'un esprit critique, c'est-à-dire yon espri pou ki ede moun nan à mieux faire. Je ne critique pas pour critiquer, mais je critique pour aider à bien faire ou aider à mieux faire.